Bondye beni w. Mwen vin di w apremidi a, lemond fini. E kontra latè fini. E ou menm k ap jwe, ou menm k ap pase moun k ap preche levanjil yo nan jwèt, prepare w. Prepare w, paske tan an fini. E jan bagay y ap dewoule nan moman an, ou menm ki potko asepte tande pawòl la, m ba w konsèy tanpri, tande l. Pa meprize moun ou wè k ap preche levanjil yo. E sinyal la bay. An nou fè anpil, anpil, anpil pridans. Ou menm ki pa konprann, chèche yon moun ki konprann pou esplike w yon ti kal nan pawòl la. Paske Bondye fè lapli a tonbe nan tè moun ki mal, li fè l tonbe nan tè moun ki byen. Pou nou tout ka jwenn manje. Men Bondye renmen tout moun. Men pa bliye, retou l la, retou Jezi Kris la, li p ap fasil pou yon moun ki pa t tande pawòl la. M toujou di sa. Retou ap fèt menm jan avèk yon moun k ap kwit yon manje ki gen bon sant. Tout moun ap pran sant li, men tout moun p ap ka manje l. Anpil moun ap wè, ap tande Jezi Kris, y ap wè anlèvman ap fèt, men anpil moun p ap ka ale. E sa m vin di w, prepare w, lemond fini. Poze tèt ou kesyon, e poukisa mwen di lemond fini? Jezi ap retounen. Kit ou katolik, Jezi ap retounen. Ou vodouyizan, Jezi ap retounen. Ou malfektè, Jezi ap retounen. Ou lesbyèn, ou omoseksyèl, Jezi ap retounen. Ou menm k ap fè maji, k ap touye moun, Jezi ap retounen. Pran konsyans. Nou menm pèp ayisyen, an nou pran konsyans. Jezi ap retounen. Al prepare nanm ou. Pral gen anpil kriye. Pral gen anpil doulè. Pral gen anpil, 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 anpil tristès. E pral gen anpil kriye. Men, pèsòn p ap ka konsole w nan moman sa. Prepare w pou demen pa pi ta. Asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, ou p ap regrèt. Bondye beni w.